yo retire dwòn nan nan men Andresol, paske gon lè se Andresol ki te an tèt nan afè dwòn nan, yo retire l nan men Andresol. Kounye a se nan men blan yo dwòn yo ye. Team Reyaksyon 4 lan, li genyen tout fòm ayisyen sa yo ladann k ap travay avèk mèsenè yo, de konsè, byen antandi, avèk mèsenè yo. Enben se nèg sa yo k ap bale wouze anba Bèlè avèk Dèlma 4 yè. Pwochen sib lan, nou tout wè kiyès. Byen ke yo p ap jwenn bandi yo, e vrè bandi yo p ap jwenn yo. Se ti bandi avèk moun nan popilasyon an k ap mouri. Nou pa bezwen bay tèt nou okenn manti. E yo p ap jwenn vrè bandi yo. Men e next la, se yon bandi ki tou prè a, ke y ap rive sou li. Moun ki ret nan zòn ki gen bandi yo, depi nou konnen nou pa bandi, retire kò nou. Paske nèg yo pa fè rabè. Nèg mèsenè yo pa fè rabè. Depi w la w koupab, e konsa yo pran l.